Monsal ozomim, e se pou mwen yo plezir pou mwen seman vekou. Je di a ki semen kredi, e trez mas ansam nou wale iti di yon vrosyon na iti temen. A raple soubenta, iti blan se nimeyo 11, Dezire Diyo ansiyon. Men je di a nou wale ansam la pey e la segirite disiyon. Nou benin nou etenen et loutre pek e loutre Diyo pou revelasyon parolou. Ede nou jou apre jou bon pèr pou ke nou kapab rive kompren e plèdman an sèd nou mensaryou. E jwen fòrs ak pwisyon sèd espou pou nou kapab aplike ou nan la vi Fè nou. Fèk grâs pèr desye, ede nou ak kompren de jou anjou, parol ou, e kon sa nou kap menè ou vi ki konform avèk volontè ou. Nansi baskotan de nou, nanon Jezi nou pwiyou. Amen. Zemim, mè wè po plèzim pou kapab ou bon mèsyou, felisite ou, ankouraje ou, Fond, ou ansem defon ki ou men moun ve fe jo apre jo pou kapaba etudye la parol de Diyo atraver guide etude ekol du Saba. E pa blye chakon ven etudye mwen toujou pou ap leze ankoraje ou pou pataje etude sa vek an tou a jou pou fasilite plus moun kapaba ve ve etudye leson ekol du Saba. Sou bat kwa abone nan mzou profite ve sa e bi al ankoraje lout moun pou fe men mjen aven ko. Se men nan, etude et lan se si, mion 11 Dezire Diyo ansiyon si posyon si sa nou apwe ansan me verse pou nou kebe nan tet nou an nou jwen ni nan son 44 verse 2 mon am soubir elengi, mon Texas, e langi apwe le parvi de l'eternel mon kèr e ma chèr pousse de kri ver le diou vivan, si tek sa e diron tout semen nan nou genye pou nou kapab kebe nan tet nou jwen diyan mm -hmm. nou wale ansan la sekirite e la pey de Sion. Nou ba li ansem Somme 46 nan pli verset 1e jusqu'o verset 7 Koman le monde etil depen de, de manyen poetik? Nou ba al gade nan Somme 46 nan pli 7 1e verset yo. Nou ba gade koman monde lan li dekri nan teksa de, na de fason ou be de manyen poetik. An nou al li pou Somme 46 verset 1 a 7 Ou chef de chantre de fils de Kore sur Alamot Kantik Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancèlent au cœur des mers, car les flots de la mer, mingis et se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les coins régissent la cité des dieux, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle, elle n'est point ébranlée. Dieu l'a secoué de l'aube du matin, des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Somme ça, les bailles ont une description vivante du monde dans la tourmente, avec une image de katastrofe naturel avek yon intensite san presedant. Imaj flou mjisan li reprezante souvan nasyon yo ki rebel e divers problem ki mechan yo koze nan mond la. De mem nan som 46 imaj kalamite naturel ki dekri le mond kontrole pa le nasyon ki se fon la ger. I saji kleman de yon mond ki san konesans de bondye. Sert, bondye li nan mitan pepli, li habite nan mitan pepli, le, la kote ki bondye habite, e ben se la pek ki renyi. Toutfwa, beke le mond rejite bondye, me bondye li men, ki pa jema mwadone mond la. Bondye li prezen nan mond la, etan parmi son pepli. An dotre tem, kelke que swa gravite sityasyon, prezen bon die li la nan mond sa. et nous capables d'encourager dans marche nous, par la connaissance de cette vérité fondamentale. Eh bien, Seigneur, et qui est le refuge parfait, c'est les source de paix et de sécurité durable avec les sillons. Mot qui souligne et nous la sécurité des sillons est quand, dans le psaume 46, le verset 3, quand le monde est dans la tourmente, Eh pep bondye a pep bondye a li an sekirite sa a montre ke la pe se pa rezultat de yon absans total de epwev men pito yon don ke bondye fe avèk bi tit li yo pou yo kapabwete konfyan nan li men se de diyo loske yo an sekirite nan bondye sa pa vle diyo pa konen epwev men se yon don ke bondye fe ansama avèk bi tit li yo pou ki yo men yon kapabwete konfyan nan li kelke que so a sekonstans la Yon konfians ki sa rezèv nan bondye kapap brèn, petit bondye apèzible, yon e sekirite nan mitan tanpèt yo. E, kèsyon ke nou kapap pose, Diyè, lè seratil le monde a se chwa e se zaksyon destrykteur pou toujou, eske bondye apkite mode la a lejan liye la? Ok, eske bondye apkite wa lejan ou ya la, fè sa yo vli, eske bondye Ebe a plese yo vreman pou toutan pou ya fe sa ki a fe la. Somme 46, pito somme 46, nou a li verse 6 a 11. Nou a gade ki e pons ki bon dieu genye fasa avek violans e a la destruksyon euh, dan le moun. Somme 46, verse 6 a 11. De nasyon sajit, de rayon sebrel, il fe an tan te savoa. Savoa, la te se fon, d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, le ravage qu'il a opéré sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu les chats de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une autre écrite. Ouais, bon Dieu l'y réagit avec telle force de mécontentement au point que parol l'y qui t'y crie la terre l'y fè l'y fè l'fondre maintenant. Cependant, la fonte ne se termine pas de, par une destruction mais plutôt par un renouveau. Remarquez que bon Dieu li etan pe li et, diye etan sa pe de siyon jusqu'o zeksemite de la ter. Bon diye pral e fe la ger sispon, li pral eten tout instrument de destriksyon ki nasyon mechatyo itilize pou introdui l'opresyon dan le mond. E ben sa, se grand espirans kretien yo ki pral konkretize e ben loske jesu ka pa fe segond aparisyon li. nou relasyon a pale de la sekirite e la pedisyon, sa pa avle di nou menm ki se servite bondi nou pa pwene den moment difisil, sa pa avle di nou pa pwene epwav, men l'esansyel se ke an de epwav yo bondi fè nou yon don pou ki nou mwenman seman vekou nou ka vabre te konfye nan li. Yon fwa nou rete konfye nan li, ebe nap touve nou de la pe, nou ap touve nou, ebe nan sekirite. Nan ka defleksyon ke nou genye jodi ya, koman apren a avwa la pe ? E a fèr konfians a Diyo dan zè moun de ki anifè e si agite. Kouman nou kapap gen la pè? Kouman nou kapap gen konfians nan bon Diyo nan moun de ki agite nan nivou ke la agite jodi ya? E ben mwen mwen seman vek ou, nou selman bezyon la fwa pouke nou kapap sezi poun mèz bon Diyo. E seman, se, se an dè touman yo, se an dè difikilte yo, mwen mwen seman vek ou, anpil fwa nan bezyon eksperimentè bon Diyo. E eh ben, lòske nou remonde dal imen la pa agite, e ben, yon nabalè a ken bejwen fe, nou stil bejwen gade la fwa, ki yon nou rete fikse sou bon diye, e san ap gen la pe, e eh ben, ap gen sekiriti. La sekiriti yon la pe disi yon, se deposyon sa. Ken da pou ansem yo diya? Nou beni nou meten el notre pek en notre diye, mènsi pou bontou ak mizèrikodo manifestè nan vi. Mènsi pou tout so fe, e ou san kò ou kontè realize pou nou. Mènsi nou diye nou sot etidye ansem parol ou, Edi nou pou ke parol se ou nou kapab pratik yo nan la vi nou. E kon sa nou kapab viv dan la pe, dan la sekiriti anseman vek ou men. Beli nou, nou bagi merit, nanon Jezi nou priyo. Amen. E zavim deja mse to ou. Bon intuda, bon jouni, e ke du pou belis.